Mande si l pa pran cheve sou. Gèt, men nou gen machin nan. Sa son amè. On amè li ye. Hein? Non, son amè li ye. Non, m pa konn kisa, son limouzin? Limouzin bay. Yeah, men li, bèt la long. Ya, e pou Ayisyen li ye, nan Repiblik Dominikèn yo vin la. Li genlè blende. Yo baz, baz li blende, wi. Manman! E sosi. Sa e limouzin nèg a vin la, on Ayisyen li ye. Tout Dominiken yo kanpe la, y ap gade l, so, ou konnen. Yo wè bon bagay. Yo renmen nou la, jan m wè tout moun ap fè foto la ba. Epi mwen, m nan zòn nan la, sou fwontyè Repiblik Dominikèn nan la, misye poko ka pase antre non. Konprann? Misye poko ka pase antre. So, yo la, y ap gade, tout moun ap gade la, tout moun ap gade, y ap gade machin nan, kòman machin nan ye, longè machin nan. Yo di l gen pisin ladan, men m pa konnen. Li gen kamera. Oh, li gen kamera wi! Li gen kamera pa dèyè la. Wè kamera? Wè kamera baz, men kamera. Li gen kamera devan. Li gen kamera devan. Li gen tout bagay ladan l la nèt. Konprann? Li gen bagay ladan. Sa se bagay. Sa e Dominiken yo k ap fè foto ladan l la, konprann? Men pou Ayisyen, men plak la, plak la e plak Ayiti li ye. E men li. Sa e Dominiken yo k ap tire foto ladan l la. Konprann? Y ap tire foto ladan l la. E konsa li ye, se konsa li nan Repiblik Dominikèn. Se konsa y ap bouje. Ah, e se nèg yo ap di se bagay rich la, ou konprann, e bon bagay k ap fèt la. Nèg yo gen mwayen nan men yo gen lè, pase m wè kamera anndan machin nan, m wè, li tankou yon bagay nòmal. Anndan l, m pa konprann anndan l. So, e konsa li ye bagay. Ki non machin sa? Ki mak machin sa menn? On limouzin ki sa? On Hummer li ye menn? Sa se on Hummer li ye wi. On Hummer li long. Konbyen santimèt li mezire? Konbyen mèt li mezire la? 3 mèt? 4 mèt? 5 mèt la. Men wi, 5 mèt. Poukisa yo pa vle pase la? 5 mèt. Yo pa vle kite machin nan pase la. E machin sa soti Ayiti dirèkteman, men li pa ka pase la. Yo genlè bloke l. E bloke bloke baz? Non. Ah, ok. Ya, yo pral retire, yo pral bay papye la pou yo. Sa e patnè ki t ap kondwi l la. Non, yo poko fè papye machin nan non, men y ap lage l. Alright?